sòs nan men konya. Si w fè kè w pa ka fè, bouch men konya, li jis konya. Fò lite, fò te fyè. Bon, pa masak, wi, man. Se FKT li ye. Yo pa janm di koken. Just konsa, si l ta vle soti avè m, ta vin la avè m. Yeah, men, se yon bèl ti gason. Si w wè jan m ap gade l toujou. Gen moun ki pran plezi nan fè manti. Lanmou sa tèlman fre. Lè yo pran moun ki Bahamas sa yo, Vye sa yo, yo pran yo. Lè w ap pale yo koupe yo, yo prèt pou di w se yo pa fin chanje sa tande paske l pa ka. Oh bon, get some, nou pa vle. Depi nou aksepte. Ki bon papa. Vye yo twò smart pou mwen papa. M pap pran kou nan men nèg Bahamas ankò. That's enough for me. Oh God. Just do me a favor, right? Just. Men ki lè w konnen moun gentan konn non m konsa? Depi ou konnen, depi ou just renmen yon moun, w ap fè wout pou konn tout moun. Ou gen mennaj, ok? Bebe, don't worry. Stop it. But menm lè w gen mennaj, bebe, ou ka ban m yon chans. Bon chans pou kisa? Oh my God. Come on. We can't do this. We just can't. Man, leave me alone, man. Take me home. Take me home, boy. Oh my God. Hold on, Jessica. Hold on for what? Oh yes! M just vle w mennen m nan mall la, m bezwen bagay achte nan mall la. Men ou menm tifi sa, sa se chak jou nan mall sa? Yes, yon sèl mall, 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 lajan gen anyway mwen menm se lekòl mwen m pral pe ak lajan. Se sèl mall ki gen pou moun shopping. Avèk tou medam, si nou ta vle al enjoy nou al nan yon ti pwogram bagay. Mwen kote w vle w mèt mennen m. Bon, gad yon tifi. Ou just konnen mesye a lè fini. Oh God, take me home, man. Se pa m pral fè avè se yon ti pwogram, se yon ti mache n ap fè. Ou pa ka menm pou sa, ou menm ou lazy menm ou menm ou pa renmen mache, yeah. Like you, ou pa renmen mache. Jessica, ou pa fè nouvèl ou menm, e Max wi. Nouvèl pou kisa? Pou kisa nouvèl la la? Mwen k renmen w ou pa renmen m se pou Jessica w ap bloke n la. W ap menm gen pwoblèm nan machin an sèl Jessica, Jessica nan zòrèy mwen. Wè ou pa di Stephanie tou. Do you have a problem with that girl? Yeah. Okay. Because he Take me home, take me home, guy. Because Hurry up, hurry up. Let's go by mall chéri. Max, silvouplè, ou ka ban m nimewo telefòn ou, please? Sa pa yon pwoblèm. Ben, ok. 428. Ok. 55 17. Alright. Thank you. Ta rele w nenpòt lè, please? Yeah, you could call me. Ok. Mesye, sa n ap fè? N ede yo. Papa. Pou nou pran. Pou nou soti la. Gade, gade, gade. Ban m di w yon bagay. Pou nou soti la, pou nou pase la, ou kwè n a gentan fini? Non, monchè. Non, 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 n ap gon jan teke tany toujou. Se fomi, patwon an parèt la. Pou nou pa travay lè patwon an vini. Lè patwon an wè travay nou fè, nou p ap touche non. Bon, ou pa konnen, m pa pot kay patwon an menm. Konbyen, bon, bon, bon. E pa ti senti fè mal non, gason. Bacha. Hey! Ban m mande w yon bagay, konbyen patwon an peye w menm? Monchè nèg anm, si se pou patwon an, patwon an pa vle peye, pa vle peye travay menm. Li pa vle peye travay. E pa pou dat m ap travay ak patwon an, m dwe gen menm 10 an m ap travay ak patwon an. Patwon an anni peye m 35 dola. Just 35 dola. Men se yon travay m vle kite, men m poko jwenn anyen, m oblije, m ap fè l, men se pa renmen m renmen. Gade yon peyi m pran bot m vin ladan l. Oh. Anyway. Ah, sa w ap fè la? M ap gade si m ka jwenn yon ti Bon, mwen gen 10 an nan tè patwon an. M pa janm fouye yon ti pye manyòk. Epi sanm ou poko menm fè anyen vini menm pou ap fouye manyòk patwon an. Sèlman sanm, mwen m pa avè w non. Si patwon an vini jwenn yon pye manyòk ay fouye epi m ap di se ou wi. Mwen m pa nan kaka sa yo. Ou pa bezwen di sa monchè, se grangou m grangou m t ap gade si m jwenn yon ti bout manyòk pou m te manje. Enben sanm, tanpri souple, patwon an se yon move patwon l ye. M pa ta renmen patwon an fè foul ansanm avè m pou ti moso manyòk, pou m pèdi travay m. Mwen m pa avè w. Mwen bwè ti wonm an m. Ou si w vle fouye manyòk w, fouye manyòk w. M pa fouye l ankò. Bòs la fè di avèk moun, menm nèg la yo bay travay la, mesye ap pale menn, ayisyen pa, what? Menn, mesye ay bwè mwen, kite may nan bouch la, may, may wa fè, what? Bon ti gwòg papa. Se yon jaden papa m nan pitit. Enben ok, li pa gen pwa, li pa gen bannann. On jaden pwa li ye sa. Keyi de twa grenn pou mwen please. Non, non sa pa bon. Te! Te papa, sa m bay bon ti wonm. Se papa, peyi a pa bon. Fò m fon degaje m papa. Oh, se, ah, woy, woy. Senti. Ala koze papa, lè w malere. W ap pase mizè papa, m ap pran kou. Alon bon tranpe. Mesye, m ap chache yon tranpe depi lontan, m pa ka jwenn yon tranpe. M resi jwenn yon tranpe jodi a. Sa se yon bwa kochon. Ah. Je tired. Oh, papa. Alon bon wonm. Mesye, se nan ta desann. E pa di bon pou 50. Eh! M chache m wè kote l ye. Oh! Mistè papa. Ah, pitit, lè m di w ti dyaskranm nan byen fre a. Se vre? E bon, gen lè renmen dyaskranm sa anpil. Anpil, anpil, pitit. Ok, se li w wè la ye. Ton Bacha! Sa se jaden papa w. Yeah. Ou ka ban m de manyòk, ou ka ban m de. Ki dari an menm? Li p ap konnen, sou bon mwen. Oh, ton Bacha! Ou yon ti jan chich tou. Ou ka ban m de ti grenn pwa. M pa plante nan Bahamas, m te vin nan Bahamas avèk tè. M ka konprann ou pa plante, men Oh, ton Bacha! Ton Bacha! Hein? Sa k pase w konsa? Bonjou. Mesye! Poko, kot nou soti? Nou vin wè w, ton Bacha. Mwen nou vin wè? Wi, kòman w ye? Enben, m sove ankò. Monchè, m fin bwè wonm la, wonm nan vle tchwe m. Ok, ton Bacha kot sa? M fon kouche la. Ah, patwon an te la talè a, patwon an deplase wi. Li deplase? Wi, li deplase lontan. Oh, enben ban m tcheke. Enben gade pou wè non. Enben ok, ton Bacha. Si w a wè o bò larivyè a. Ah, enben ok, ton Bacha. Sa k pase? Ah, nou la, kòmè, nou la. Sam! Wè w ap dòmi, ki pwoblèm an ki koz w ap dòmi? Ah, bon, ou konnen, nèg fatige, nèg fatige. Ou fatige, w ap panse a fi yo? Ah, mezanmi! Ou genlè ou do gen pwoblèm. Oh, pwoblèm? M pa gen pwoblèm. Mesye, mesye m wè bòs la gon ti fanm mesye. Mesye Jessica a bèl vre mesye. Kòman m ap fè pou m kwaze Jessica sou chemen l mesye? Oh my God. Sam! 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 Oh Sam! Kòman w ye? Oh mwen byen wi. Ou byen ye? Mwen byen byen. Ou la ye? Yeah. So, m ka fè yon ti chita bò kote w? Oh, ou ka fè yon ti chita. Ou pa gen pwoblèm, ou ka chita. M wè w ap pran, ou pran ti lanj la, hein? Yeah, m pran ti lanj la, m ap panse a travay la, ou konnen. Ou ka fè yon ti. Kòman w ye? Ou byen ye? Epi w pa ka pale? Hein? Depi lè m te vin la a, m gen ti feeling pou ou pa renmen m e? M renmen w, men m pa ka. Lè m ap pale ak ton Bacha dòmi pati avè m mezanmi kite m fon vire la. Lè m retounen m a rele ton Bacha m di ton Bacha dòmi. Sa sa kisa w ap fè la Jessica? Jessica wi? Se sa w te mennen m vin fè nan jaden an e? Sa wi? Oh se sa w ap fè Jessica? Se sa k fè w pa tcheke pou Max la, se Sammy w renmen. Sorry, sorry. Se sa k fè w mennen m vin nan jaden an la, vin tcheke pou Jess kanmou an, ou pa tcheke pou moun ki ka teke w, ou pa bezwen doktè ap pale avè w, ou pa asèpte. Agwonòm ap pale avè w, ou pa asèpte, ou tcheke pou yon Jess kanm. Ok, sorry. Ok, see you. Ou renmen Jess kanm sa anpil e. Oh, se Samy i rele? Li gon bèl non wi. Ok, bye, Samy. Pa mennen m nan jaden lakay ou, pa mennen m nan jaden papa w ankò. Bye, Samy. Pou vin kouche avèk mari w ankò. M ap pral vann sikè pou ou. M pa wè ki kòb pou ta peye m, pou m pa ta di sa k Jess kanm w ap vin kouche nan raje a. So, Jess kanm yo pa dwe viv e? Ou pa bon. Yo dwe viv, men se pa la. Gen otèl. Sa se pou daddy an li ye, so m ka fè l kote m vle. Ou pa bon. Oh. Bon. Paske w pa bon k fè w chwazi vin kouche la. You have a problem with that? I gone. Where? Wait for me. Wait! Okay then. Bye, Sam. God, mesye, gade kisa k rive m la, Senyè la, kisa m pri? Li di sa pap rive nan bouch patwon an, mesye, mesye, si sa rive nan bouch patwon an, mesye, kisa m pral fè menn? Yo pral mete m deyò, yo pral fè tout bagay avè m, m pa konn kisa m pral devni menn. Stephanie, sa w gen ou pa ka tann mwen an? Hey, Ton Pacha, Ton Pacha, ou ap dòmi? Ki pwoblèm ou gen la? M fatige, cheri. Ou fatige? Ton Pacha, so m ale wi. N ale? Yeah. Epi, nou pa kite anyen pou mwen? I see you later. Nou pa ban m anyen? M ap tcheke fanm pou ou tande, Ton Pacha. M wè w gen pwoblèm fi, m ap tcheke fi pou ou. Ton Pacha, ok, pa di daddy an m si m te vin la non. Pou m pa di daddy an si w te vini? No. Mwen m ap di sa. Ou pa vle pou m di daddy an si w te vini? Mwen m ap di sa. Stephanie! Mwen m chwazi di li. Mwen m ap di sa. Sa w pral di a? Ou pap di mwen m ap di. Li vin kouche avèk Jess la. Kisa w pral di a? Mwen men Jess come. Ah, pa kite m fon kanpe non papa. Ou renmen Jess come? Poukisa Max renmen w konsa ou chwazi avè l? Talk to you later. Ok? Talk to me later. Ok, ton Bacha. Eh, chè. Sa lèd ton pè. Nè. Woy! Mezanmi, ki kouman moun sa lèd? Sam! Sam! Ah! Sam ou pa vin nan travay? Gade koze. Pa pale avè m. Stephanie. M pa bezwen tande. Let me tell you something. Non Jessica, ou pa bon twòp. Oh, oh Jessica, m jere pwoblèm sa pou ou. Ok, ban m di w koze please. Ou pa gen lajan pou peye m, ou pa bon twòp. Non, m pa fè sekrè pou ou, ma. Please, please, please. Ou konn joure m. For what? Ou konn joure m, Jessica. Si ou pa t konn joure m, ta just chwazi kenbe l pou ou. Come, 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 Stephanie, please. Non, Jessica. Ok then, no, ok, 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 ok. Ok, alright, Jessica. I don't know what to do, man. This girl always in my mind, man. Anyway, I know. I gonna do something. Anyway, let me take a shower. Jessica, Jessica, chérie. Jessica, mwen. Sa se bagay foure. M pa konprann men mwen pati men. M ap met gason sou ou. Sister! Kiyès ki mete w bò isi a? M just chwazi konnen paske m renmen w m ap chèche konn kote w rete. M just panse m konnen nimewo a pou kont mwen. Men bebe ou pa t oblije ban mwen sipriz konsa. Enben se paske se konsa m chwazi vle fè li ki koz m fè l konsa. Petèt ou pa konn si m pa gen, si m pa abite a madanm mwen nan kay mwen eze. Renmen pa konnen sa w ap di yo. But petèt anyway m pran l nan men w yon dezyèm fwa m pa ta swete w ban m yon sipriz konsa. M pap janm ka ba w li konsa kounye a paske m konn kay la. Anyway, men pou ki rezon fè w vin nan mwen? Paske m renmen w. Ennik ou wè m bebe ou pa rekonèt mwen, ou pa konnen m isi. Enben kounye a m ap chèche konnen w paske m renmen w, m chwazi chache konn kote w rete jis pou m ka patisipe lanmou ansanm avè w. Men chouchou, m pa, anyway m pa ka fè w wont, men ou just rankontre m, ou pa konnen m chouchou. E M konnen trè, ou konnen trè byen e zanmi w Jessica m renmen. Yeah ou ka chwazi renmen Jessica, Jessica pa bezwen w, mwen menm ki vle w, ou gen dwa pa chwazi pale avè m, mwen menm m chache jan pou m pale avè w jis pou nou ka pataje yon bagay manke nan tèt mwen. Chouchou, kòman w pral fè konnen Jessica pa bezwen m? Ou ret nan kè Jessica? M pa ka di w tout bagay sa yo, m ap panse pou mwen, m pa panse pou Jessica. Antouka bebe, m pap ba w manti, dosye pa w la pa nan lespri m kounye a. Yeah m ka konprann li pa nan lespri w men pou le moman se mwen ki la, kounye a l ap oblije w ap chèche yon jan kanmenm n ap panse. Ou kwè w ka jere yon sòlda tankou m? M kab jere l, ou pa ka konnen si m pa ka jere l. Cheri m gen yon sipriz pou ou. Men bebe. Kontinye wè. E sak sipriz la? Yeah. Mwen evènman m rele bay sa m rele l sipriz la. Kite l mache! Yeah! Let's go! Ou pa rayi m tou? Non, m just sou tè yo. Ok. Men kisa w ap panse menm? Bebe, ou deja konn sa k nan panse m. Yeah, m konnen se Jessica w renmen. E si m pral di w sa m ap panse, ou p ap janm ka konprann mwen. Yeah, m Paske w pa nan lespri m isi. Yeah, m konnen se Jessica w renmen. Poukisa w renmen Jessica, mwen m chwazi renmen w ou pa renmen m? Bebe, chak moun fèt nan de kou pa yo. Se vre. Isi. E ou ka wè, ou menm, tout moun ka wè, bebe. Ou pa wè Jessica s on kreyati l ye? Yeah, m byen kontan s on kreyati l ye. M kontan se syèl la l ye, mwen se tè a m ye. Ou pa chwazi renmen m pou w avè m. Se Jessica w renmen. Chouchou, listen to me. Èske w panse w ka achte lespri yon moun? M ka achte w. Paske se mwen k ap chwazi mache pou ou, m ka achte w. Anyway bebe, m ap pale avè w la, but Jessica sèlman k nan lespri m. Gade traka nan peyi. Ok. Se la Jessica w ap panse. M vini pou ou, m vin fè w fevè, m vin panse avè w menm, w ap panse sèl pou Jessica, Jessica, Jessica. Ou pa Jessica fini m kon efas kreyon. Yeah, m konnen. Tèlman m ap panse avè l. Yeah, sa w pa konnen, pi gran pase w. Si w te konnen sa Jessica t ap mennen, ou pa t ap janm chwazi pou Jessica te fini w kon efas kreyon. Tripotay. Bon m gen presyon menm lè w ta di m yon bagay de fanm sa. Bon m pap janm ka kwè w isi. Yeah m konnen se tripotay map fè paske m chwazi renmen w m di w m renmen w map fè tripotay men Jessica pa ou pa ka renmen yon fanm konsa epi pou se yon Jess ki soti jous Ayiti ki pap fè anyen ki pa menm gen kote pou li dòmi menm se li menm Jessica chwazi pou l avè l patnè a rele Sammy ap travay ak papa l se li yo chwazi pou l avè l. Epi se pou fanm sa wap mouri an? M gen pou m tande ni pase pye w, ni pase pye Jessica, ni pase pye Sammy. Ni ou menm tou m gen pou m tande pase pye nou. Aprè repons nou, m a konn kisa m ap fè ak lavi pa mwen menm. Cheri mwen, m t ap al nan mè. M pa okipe w. Si te pou mwen cheri, ou mèt te tou al fèmen. Yo man. Woy! Fanm sa genlè fou man. Ooh. Oh. Bay. Manzè kite telefòn li. Bay tèt al pa la. Konnen l pa konn sa k nan lespri m non. Ado man. Petèt manzè a. Ooh. Manzè e zanmi Jessica, m ka jwenn nimewo Jessica nan telefòn nan. Let me see. Ok. Ah bon. Ok, ban m bay Jessica, ti Jessie m nan call. Hello? Yeah, se Jessica? Yeah, se Jessica. Who is it? Yeah, it's Max. Max? Ki Max? Ou pa sonje ti patnè lè m te rankontre w sou wout la, lè w t ap al nan mall la avèk zanmi w la? Ok, I see. How you doing? I fine. Ok, so, kisa w vle? Kòman m ka ede w? Ke m p ap ba w manti. Depi m fin rankontre w sou wout la, m nan tout lari, m fou, m fou nan tout lari a. Enben, pou yo mete w nan krezi a. E sa w ta renmen, cheri? Oh, se sa w ta vle? Chouchou, just, m ta renmen w just ban m yon ti tan, epi pou m esplike w sa k nan fon kè m pou ou, chouchou. Cheri, m dezole paske m gen mennaj, m p ap ka avè w, ok? But, still, nou ka wè pou n pale, chouchou. Ok, stop talking in my ears, ok? M di w m gen mennaj, m p ap ka avè w, kot sa w pa ka konprann nan? Oh my God. Mado man, Jessica fèmen telefòn nan nan figi m man. Anyway, ban m bay Johnson yon call. Hello, Johnson. Ya, se Max. Yo man, m ap bezwen w pou travay avè m man. M ap bezwen sèvis ou nan moman sa yo man. Ya, w ap tcheke m lakay la, m ap bezwen sèvis ou man. Antouka, tout bagay mwen gentan poze, ou konn e Boss Max. Ou konnen m. Oh, ou nan klèb lan? Ok, m ap tcheke w nan klèb la. Ok. Alo? Yeah, m kot shop la kounya man. M pa vle ke moun nan, ok. Ki kalite rad nèg la genyen? Ou di m chapo wouj or woz? An pase la kounya, ou konprann? Y ap al chache nèg la kounya. M wè yon nèg ki genyen chapo wouj. Ou konprann? N ap pase la kounya pou li. Ok. Konbyen peyi moun ap pase mizè? Help me! Let's go, man. Gade nou pran men, gade nou pa pran lajan. Gade yon vye peyi moun ap soufri menm. Pa vle fanm. An, m di w. Ou kwè kout mato a, man. E tchwe m t ap tchwe l. Man, ou pa ka tchwe l, man. Non, monchè. M gen pou m. On peyi moun ap soufri konsa, man. M gen pou m mennen enkeksyon anvan, man. Menm travay moun pa jwenn, man. Nèg la ap mache ak lajan pèp la nan men. Nou kase lèg ay. Non, monchè, tchwe pou nou tchwe l, man. Poukò pa ka. Lè w kase pye la, li pa pase mizè, lè w tchwe l. Ou bay kout mato nan tèt ou, ou wè. Gade. Se ou w ap fè pwoblèm nan nan peyi sa. Tout mas lajan pèp la nan men misye li ye, man. Sa e li? Yeah, misye. M gen pou m rele nèg la. Misye, rele nèg la pou nou konnen. Misye. Nèg sa depi lontan nèg sa nèg an. Se nèg sa gran nèg nan zòn nan. Sa e nèg la? Li menm, rele nèg la pou nou. Li menm. M di w kase pye a, M pap kase pye, tire m vle tire l. Kòman w ka bay kout mato nan tèt nou pa ka pale ak nèg la si mouri? Wè l kase pye l, l ap ka pale, l ap di se nou. Kan l ap jwenn lajan. Rès lajan. N ap jwenn li. N ap jwenn li. Mesye! Men nou pa ka tchwe l. M ap rele bòs la. Rele bòs, yeah, ou mèt rele bòs la, pa gen pwoblèm. Bize sa kounye a. Ah, an ba yo ye. M gen nan m gen nan la la. Ya, ki kalite chapo misye gen nan tèt li? Nou gen sa, Sam, chapo wouj. Oh, chapo wouj? Hey, stop quiet, boy. Wi. Nèg, ou di nèg la gen chapo wouj. Nou gen nèg la. Bella, shut up. Boy, misye pa gen chapo wouj, boy? Wi, nou gen la. Lè nou tchwe nèg la, e lè w ap rele bòs. Kòman misye rele? Ki non? Kisa? Sa e, li pa Sam. Kòman w rele? Pale, pale. Ki charite sa? Pale, pale. Ki charite? Ou konnen charite? Yes, mwen menm ki charite. Nèg la di rele charite. Ou pa vle jwe? Charite? Mado, men e pa charite misye rele, dog. Misye rele Sam, boy. Ok, anyway, but sa nou jwenn sou misye? Misye charite. Bay bon non! Misye charite. Bay bon non! Misye charite. Poko, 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 poko. Ili lage, ili lage. Ok, ok, just kenbe stuff nou jwenn sou misye yo epi lè m vini ma konn kòman m ap separe l avè nou. Ok, ok Dread. Respè. Li di lage, e lajan ke m ap fè jwenn nan, e sa yo sou li a nou ap kite yo? Madanm ki achte pou mwen. Hey, shut up! Pe djòl ou. Pe fout djòl ou. Pe djòl ou. Pa gen ankò. Non, non, pa. Pe djòl ou. Lavi, Ann ale. Madanm, se pa mwen. M pa ka detake sa. Ah, kase men ay, man. M pa kase men. Pa mete la. Lavi m. Kase men an. Mèsi, mèsi. N ap boule. Ou pa ka boule, ou pa ka boule. Nèg la di se pa li. E pa li? Ann ale. Mèsi, mèsi. Mèsi. Djab nan kay sa. Ann ale non. Oh Bondye, mèsi, mèsi Bondye. M konnen nèg sa yo, but depi deal la tonbe nan men yo, but m ap kraze tèt a yo tou. But yo poko konn kiyès ki mwen menm, ki Max. Mother sek, man. Boy, e pa misye m te bezwen, man. Boy, ok, anyway, m konn sa m ap fè. Demen si Dye vle, m pral lakay e Charite, m pral di l e Sam ki ranje, ki fè konplo a, ki fè yo bat li konsa. Y ap di ti vagabon an deyò, epi m ap antre nan kay la, epi Jessica tou ret pou mwen. Oh, kote cheri sa w genyen? Sa w genyen cheri? Sa w genyen? Cheri sa se nan w? Anmwe! Anmwe! Cheri! Sa w genyen? Sa w genyen cheri? Sa w genyen? Ki moun ki sasin nan la? Ki moun ki sasin nan cheri? Pale! Pale! Ki vòlè? Leve! Leve! Wou! Wou! Cheri! Sa w genyen? Sa w genyen? Oh Bondye! Cheri! Leve non! Leve! Kanpe! Yo byen bat li. Chita! Wou! Wou! Yo pran tout bagay. Chita, cheri, chita.